Medam, Mesye, bonsoir. Isi Jacquelin Belizaire depi Maryland pou yon ti entèvansyon tou kout. Nou konnen lè vandredi nou pran la bòn abitid pou nou avè w, pou nou di w kèk nan gran pwen k ap domine aktyalite a. Nou konnen ke jodi a nou pral gen Jean Robert Philippe ki pral prezante nou Randevou Enfo e mwen menm mwen vini pou m di nou kèk pwen ke l pral abòde. E m ta renmen di nou pi gwo pwen k ap domine aktyalite a pou tout moun ki renmen Jean Daniel Désir, mwen byen kontan ke w la, e sa fè lontan. E donk nou ta renmen di nou dabò pwen k ap domine aktyalite a se definitivman li gen rapò avèk imigrasyon e gen anpil moun k ap poze kesyon. Nou ta renmen nou di nou dabò, kesyon imigrasyon n ap wè ke nan VOA Kreyòl se yon kesyon ki trè enpòtan pou nou, o pwen ke nou toujou ap chache moun ki konnen, nou toujou ale sou le teren, e sa pa gen lontan la, Jean Robert Philippe te sou fwontyè Etazini pataje avèk Meksik la nan El Paso, nan Ciudad Juarez pou l te kapab genyen maksimòm enfòmasyon pou l kapab pote pou nou. E yè, Prezidan Joe Biden, li menm li fè de deklarasyon pou l pale de mezi ke administrasyon n nan pran pa rapò ak kesyon imigrasyon. Dabò, e se toujou yon kastèt pou administrasyon Biden nan pa rapò ak pakèt moun ki sou fwontyè Etazini pataje avèk Meksik la, sitou nan pati sid. E yo menm yo vle rezoud pwoblèm sa. Donk gen de mezi ke yo pran. Fò n pa koute tout moun k ap di nou tout koze. Fò nou branche sou vwa Lavwadlamerik. Premyèman, m ta renmen konseye nou, nou menm pou n al tande ke entèvyou ke Jean Robert Philippe genyen jodi a avèk Guerline Joseph, Guerline Joseph ki se responsab, direktris egzekitif Haitian Bridge Alliance, li menm ki toujou ap chache enfòmasyon pou l kapab pote pou telespektatè, oditè Lavwadlamerik yo pou nou genyen enfòmasyon nan bon ti mamit. E nan moman n ap pale la, tout enfòmasyon yo poko soti. E si nou tande Guerline Joseph, n ap wè ke poko genyen tout enfòmasyon sou desizyon ke yo pran. Premyèman, desizyon ke Prezidan Joe Biden oubyen administrasyon l nan pran, li gen rapò avèk Ayiti, Nikaragwa, Kiba avèk Venezyela. Tit 42 a, nou sonje ke dènyèman la, Jean Robert te sou fwontyè a nan moman ke yo t ap pale de tit 42 a, nou konnen ke se yon desizyon ki gen rapò avèk lasante. Donk se yon desizyon sanitè ki anpeche ke yon moun ale pou al mande antre Ozetazini pou vin mande azil. Donk, administrasyon di ke y ap kenbe tit 42 sa yo pou peyi sa yo. Nou sot bay 4 peyi sa yo, Ayiti ladan l, epi lòt yo se Nikaragwa, Venezyela avèk Kiba. N ap wè ke yo mete Venezyela an katriyèm. Yo di tou ke, daprè deklarasyon ke prezidan Donald Trump fè a, pa prezidan Donald Trump, prezidan Joe Biden fè a, se ke y a pral ofri jiska 30 mil viza pa mwa pou peyi sa yo. Men se pa yon bagay ki pral fèt. Yo di ke daprè sa Guerline Joseph di, daprè sa administrasyon an di, se pa azil li ye. Se pa tps li ye. Fò nou klè sou sa. Mwen m pa pral ba nou plis detay, sa m ta renmen nou menm nou fè, enben al tande entèvyou ke Jean Robert Philippe te genyen avèk Guerline Joseph la e n ap gen maksimòm enfòmasyon. Nou menm tou Lavwadlamerik te pale avèk Alejandro Mayorkas. Alejandro Mayorkas se sekretè sekirite enteryè, sekirite nasyonal Lèzetazini. Li menm li di ke desizyon ke prezidan Donald Joe Biden pataje a se yon desizyon ki ap antre an aplikasyon imedyatman. Li di ke se jodi a oubyen demen li pral antre an aplikasyon. Mwen pa vle ba nou twòp detay, m refere nou avèk entèvyou a, m refere nou tou avèk deklarasyon ke sekretè Mayorkas, Alejandro Mayorkas bay Lavwadlamerik, nou menm pou nou chache gen le maximum d'information pou nou. Li di ke Mayorkas di ke l pa ka, yo menm, Lèzetazini, yo pa ka rete lè bra kwaze pou yo wè yon pakèt kontrebandye k ap eseye pran kòb nou vin epi vin fè nou pase mizè e menm riske lavi nou. Yo di nou pa ale sou fwontyè Etazini pataje avèk Meksik la pou al mande azil, yo tou senpleman y ap voye w retounen nan peyi Meksik. Yo di ke sa w bezwen sitou se fò w genyen yon, sa yo rele yon sponsor, yon moun Ozetazini ki gen oubyen rezidans oubyen ki se yon citizen, sa vle di ki ameriken, pou yo fè demand la. E demand la pa otomatik, y ap pral etidye yo pou yo wè èske vrèman ou kapab kalifye. Ou gen dwa aplike, men sa pa vle di ke ou elijib. Kijan l pral fèt, se aplikasyon ki pral fèt e nou menm rete branche sou VOA Kreyòl, n ap vini avèk lòt enfòmasyon pou ou. An atandan ke ou jwenn tout enfòmasyon, tout enfòmasyon ka genyen. Dayè, Guerline Joseph ki se direktris Haitian Bridge Alliance, li di ke l ap gen yon reyinyon aprè midi a la. Donk gen lòt enfòmasyon k ap tonbe. An atandan, enfòmasyon ke nou genyen, se sa ke Jean Robert Philippe, enben, wè avèk Guerline Joseph, nou mande pou ou menm pou w kapab tande entèvyou sa. Yo di ke nenpòt kote ou ye, sa se yon enfòmasyon trè enpòtan, nenpòt kote yonn nan sitwayen peyi sa yo ye, yo kapab aplike pou viza sa yo. Ou te mèt Gwatemala, ou te mèt Meksik, ou te mèt Panama, ou te mèt Ayiti, enben ou kapab aplike pou nou. E pa kouri prese, pa kouri al bay kòb pou moun al manje kòb nou, men rete branche sou VOA Kreyòl, ou fè bon chwa a, e lè sa a w ap gen enfòmasyon trè enpòtan k ap pèmèt ke ou pran bòn desizyon sa yo. Se sa k fè ke m ap ensiste sou sa. Rete branche sou VOA Kreyòl. Non sèlman pou gen tout enfòmasyon sa yo, men an atandan ke nou gen tout enfòmasyon, paske nan moman n ap pale la, VOA Kreyòl pa gen tout enfòmasyon yo. Men nou gen enfòmasyon de baz yo. E Guerline Joseph avèk Jean Robert Philippe ki pale avèk Guerline Joseph, direktris egzekitif Haitian Bridge Alliance, li menm li bay maksimòm enfòmasyon e li di li pral chache pou nou ankò. Donk, se gwo kesyon ke nou debat, kesyon imigrasyon ki trè enpòtan pou tout, nou konnen ke pou tout Ayisyen kesyon imigrasyon trè enpòtan. Ke moun nan Ozetazini, ke moun nan ann Ayiti, enben en kesyon enpòtan pou nou. N ap gade sou fwontyè Etazini pataje avèk Meksik la, sitou nan pati sid la, enben gen anpil moun, se pa de moun. E yo fè anpil, yo pran anpil moun, depòtasyon ap fèt, anpil, anpil depòtasyon ap fèt, paske se sa gouvènman ameriken an vle rezoud kesyon pakèt moun ki mase sou fwontyè sa. Lè w ale sou fwontyè sa nan zòn El Paso, enben yo di w se rèl kay makorèl tèlman gen, tèlman gen moun, e moun ki soti plizyè kote, Venezyela, nan Amerik Santral la, enben yo vini paske yo gen espwa pou yo vin sa moun yo rele El Dorado a pou yo kapab antre Ozetazini. Donk ou menm Ayisyen ki nan Meksik, pa kouri al sou fwontyè a, enben pito ou tann, enben ou aplike, epi y ap etidye ka a, y ap wè si ou kapab viv Ozetazini. Yo vle ke moun yo vin legalman Ozetazini, pase pa avyon, resevwa viza w, men fò nou aplike, fò nou jwenn yon moun. Kòmanse fè sa pou n kòmanse fè. Ou menm ki ann Ayiti, ou menm ki Chili, ou menm ki Brezil, ou menm ki Panama, kòmanse jwenn yon moun ki li menm oubyen ki rezide, oubyen ki ameriken ki kapab sponsor, sa vle di ki kapab ede w nan kesyon demand la. Epi jodi a se isit Ozetazini, jodi a se anivèsè, dezyèm anivèsè atak ki te fèt sou Kongrè ameriken an. Nou sonje ke nan 6 janvye 2021, te gen yon gwoup patizan ansyen prezidan Donald Trump ki te antre ak fraka nan Kongrè a pou te kapab bloke sètifikasyon Joe Biden kòm venkè eleksyon prezidansyèl 2020 yo. E jodi a, Kongrè a make jounen sa a paske yo te vini devan mach Kongrè a kote ke moun ki sòti nan 2 pati yo, 2 prensipal pati Ozetazini yo, n ap pale de demokrat e repibliken, yo te vin rann omaj bay sitou ofisye, polisye ki te mouri nan okazyon. Epi nan La Mezon Blanch, Prezidan Joe Biden avèk tout vis prezidan Kamala Harris, yo menm yo remèt 12 meday prezidansyèl. N ap raple ke meday prezidansyèl la Ozetazini, l al jwenn yon moun ki fè yon gwo bagay, yon gwo bagay ki ke moun kapab pran kòm egzanp. E moun sa yo, yo resevwa meday. E gen 12 moun k ap resevwa meday. Gen yon moun k ap resevwa yon meday postim, sa vle di yon moun ki mouri, men yo kanmenm vle bay meday sa. E genyen moun, lòt moun tou. Donk, n ap gen plis detay pi devan. Jodi a nan La Mezon Blanch, te gen seremoni sa a kote prezidan Joe Biden pran lapawòl epi l remèt meday yo, epi Kongrè a te fè menmman e parèyman. Epi lòt pwen ki domine aktyalite a ankò isit Ozetazini, enben se repibliken nan chanm depite a, enben ki yo rekòmanse yon vòt pou katriyèm fwa pou yo chwazi yon lidè k ap ranplase, k ap vin prezidan chanm depite a e ki pral yo pral rele l the Speaker of the House e nan siksesyon prezidansyèl yo, li vin an twazyèm pozisyon. Apre prezidan an, Joe Biden, vis prezidan Kamala Harris, enben se the Speaker of the House, si gon bagay ki rive, se li k ap prezidan. Donk se yon pòs ki trè enpòtan Ozetazini. E gon pakèt bagay ki fèt ki pa ka regle san prezans Speaker of the House. Donk, yo gon vòt ke y ap fè la, ki kontinye, men jiskaprezan, enben sitiyasyon an toujou rete konplike e ke yo nan plizyè tantativ, men jiskaprezan, enben bagay la toujou rete konplike nan Kongrè ameriken. Epi yon ti mo sou Ikrèn, Ikrèn malgre ke prezidan ris la, Vladimir Putin, enben li te lanse yon cessez-le-feu nan okazyon pou 36 è nan okazyon Nwèl òtodòks la, men Ikrèn di malgre sa, enben yo kontinye ap resevwa anpil atak lame ris. Epi yon ti koudèy nan peyi Dayiti, nou konnen ke lendi k ap vin la, se pral fen manda senatè ki la yo, tyè sena a, 10 senatè, enben manda yo ap fini. Gen Renan Toussaint li menm ki fouye zo nan kalalou e ki ap eksplike pwovizyon konstitisyonèl, kijan sa dwe fèt. N ap gen yon repòtaj de Renan Toussaint. Epi gon lòt pwen ankò, se Kimberly Desrosiers ki se yon chantez, gen moun ki di se yon enfliyansez li ye, ki gen anpil moun k ap swiv li sou entènèt la, enben li jwenn arestasyon l e yo ta akize l dèske li ta nan koneksyon avèk gang, yon akizasyon ke avoka l la rejte. N ap gen yon repòtaj de korespondan nan Pòtoprens, Masiado Vilmé. E donk an gwo se sa ke Jean Robert Philippe pral wè avè nou nan Randevou Enfo. Mèsi pou atansyon nou, mèsi pou fidelite nou. Nou kontan dèske nou te branche e nou panse, nou swete ke nou pral branche. Gen anpil enfòmasyon k ap pral sòti sou imigrasyon. M ankouraje nou branche a 4 è tapan sou VOA Kreyòl, ke se sou Facebook oubyen sou VOA Nouvèl, enben n ap jwenn dènye enfòmasyon ki gen rapò avèk imigrasyon. E Jean Robert Philippe se prezantatè e n ap gen tout lòt kòlèg nou yo, Serge François Michel, e Valerio Saint Louis depi New York, epi donk konsa n ap gen tout enfòmasyon. Donk m ap di nou, rete branche sou VOA Kreyòl pandan wikenn nan, tout enfòmasyon ke nou genyen, n ap dekrete lapèmanans, tout enfòmasyon ke nou genyen sou kesyon imigrasyon e sou lòt kesyon ankò, n ap fè w jwenn li. Pou sa k ap pase nan Kongrè a, zye nou branche sou li. Sandra Lemaire ap fè yon travay ekstraòdinè ki ap swiv pou nou sa k ap pase anndan Kongrè a ki trè, trè enpòtan an tèm daktyalite. E konsa nou menm, e zanmi oditè, telespektatè VOA Kreyòl, nou menm n ap toujou à la pointe de l'actualité, n ap toujou gen enfòmasyon e de baz yo de premyè men. Mèsi dèske nou te branche nan moman sa a. Mwen se Jacquelin Belizaire k ap swete nou pase yon bon wikenn e toujou konsilte tout platfòm VOA Kreyòl yo pou nou gen dènye enfòmasyon. Bonswa e 4 è tapan avèk Jean Robert Philippe pou Randevou Enfo. Mèsi.